Bonjou, bonswa, sa pral depan de a kilè w ap koute emisyon an. E maten an la, e ki se lendi 11 desanm 2023, nou wè santye a kontinye e ap avanse. E nou konnen ki bèl travay ki te deja kòmanse fèt. Ebyen sa ki rete a, se yon ti kal travay devan pa devan tout nivo travay ki te gentan fèt deja. La nou wè kofraj k ap fèt epi yo kapab finalize. Anpil kofraj k ap fèt pou ke yo kapab finalize e tèt kanal la. Nou wè bòs yo gentan motive la e nou deja wè prezans enjenyè Claude. Enjenyè Claude gentan vrèman, vrèman motive la. E selon tout enfòmasyon nou gen, depi w wè enjenyè Claude e prezan la, se ke li pral mete chalè. E nou kapab te mete lwil nan motè a pou travay la avanse, pou travay la mache pi rapid. Ebyen jodi a la, nou kontinye e pèmèt ou wè kòman kanal la leve maten an. E nou kapab di, e jiska mentnan, travay la ap vrèman, vrèman avanse. E nou wè tout bòs yo, tout bòs yo deja, deja e mobilize, anpil enjenyè ki deja e kanpe la e pou ke yo menm yo kapab finalize. E nou wè la, se preparasyon k ap fèt la pou yo kontinye avèk e kofraj la pou yo kapab fè beton an. E nou deja, nou pral pèmèt e nou ou wè e prezans enjenyè Claude ki deja prezan sou santye a la. E nou wè enjenyè a li la. Gen plizyè lòt enjenyè e ki deja prezan e pami yo, youn nan m kapab di e chouchou la dyaspora ki se enjenyè Claude. E nou wè l deja, li deja prezan la. E sa montre e motivasyon li genyen, anpil motivasyon. Nou konnen malgre sante l pa twò bon, sante l pa bon, men li toujou e fè tout sa k depan de li pou l prezan e o nivo e de, m kapab di, e kanal Rivyè Masak. Vwala, n ap obsève la, nou wè enjenyè Claude e ki deja prezan e sou kanal la. E nou wè preparasyon kofraj la k ap fèt. Enjenyè! Ap gen pwoblèm avè m men. Vwala. E nou wè enjenyè Claude menm ap motive moun k ap pwòpte e kanal, e k ap bale, m kapab di sou kanal la. Vwala, enjenyè Claude ap motive tout moun. E menm medam k ap bale yo, enjenyè Claude ap motive. E l ap pale a bòs yo. Joseph, an nou demare, an nou demare, pa ka gen kanpe la. E vwala, nou wè enjenyè Claude ap mande e pou bòs yo demare pi rapid. Vwala, n ap ansanm avèk espesyalman ki deja sou sit la, nou pa konnen. Fòk nou respekte otomatikman. Salye James. Vwala, e nou wè enjenyè Claude e k ap motive bòs yo, k ap di bòs yo men kisa ki sistèm irigasyon, men kisa pou yo fè, e malgre sante l pa bon, e wè menm moun k ap bale, menm medam yo k ap bale a, enjenyè a ap motive menm medam k ap bale yo. Vwala, nou kapab rapòte oditwa, enjenyè Claude ap di bòs feray yo te sipoze kòmanse, paske depi a 6 è la li menm. Fò sa gentan fin dekofre epi pou nou kapab fè. Paske lè se yonn de pil la, bato pa ka sile. Ann kontinye pataje zanmi pa m yo. Ok, ya, ya. Men konbyen pye nan depo a la, ou pa konnen? Se sèl nou gen mete la. On sèl. E kot lòt yo? Vwala. Entèvansyon rapid la, wi. On entèvansyon rapid. Kounye a, si lè li vini pa bon, paske twòp travay ki gen yo, se sèl sa. Swa li mande Non, pa bliye beton sa tou, sa li dwe dekofre. Paske otomatikman li dekofre, ke dyaspora yo ap wè kote yo ye. Se pou tout Ayisyen. Tout Ayisyen genyen menm enterè. Li pa pou nou, li pa pou ou, li pa pou li, li pa pou yo, men li pou nou tout. Ebyen kounye a se nan optik sa a pou nou kapab avanse. Ou konprann sa nou bezwen yo pou nou jwenn yo pou nou avanse. One. Ok. Vwala, nou wè enjenyè Claude ap motive tout bòs yo. L ap motive bòs yo. N ap wè sa, n ap wè sa sa. N ap wè sa ansanm. Fòk sa avanse la. Avanse. Vwala, nou wè li kontinye ap avanse. Nou wè motivasyon an, e nou wè gen yon ajan ki akonpanye enjenyè Claude. Nou gen yon ajan BSAP ki akonpanye l. E n ap wè enjenyè Claude ap motive, ase li menm li prezan la depi 6 è di maten. Gade, kote bagay pye w, kote bagay pye w, lage yon pakèt pou nou. Men kote bagay pye nou, nou pa ka fè bagay konsa. Vwala. E bòs enjenyè Claude ap alète misye, fòk li gen bagay nan pye l, paske la gen anpil klou. Si l pike, li p ap bon pou li. L ap mande pou yo pwòpte devan kote y ap travay la. Travay pa fèt kote ki sal. Bay vòt sa nan pral wè kisa n ka fè. Kominote entènasyonal la panse yo pa gen vòt. Nou bezwen bòt. Nou bezwen bòt. Nou bezwen bòt ekipman. Ya. Vwala, enjenyè Claude la. Pwòpte tout sa yo nèt pou nou. Devan yo la, tout bòs yo jwenn kote pou yo travay, yo pa travay kote ki sa. Depi an nou fè sa vit, fò nou fè sa vit. Vwala, e nou wè. Fò yo travay, fò yo jwenn yon vizibilite. Enjenyè, Apre sa tou, mesye, li gen twòp moun ki ap antre nan lye de travay la, li p ap bon pou nou menm. Mezi de pwoteksyon yo, se nou ki fè yo. Ou konprann, fò nou sekirize tout la. Hein? Vwala, nou wè enjenyè Claude k ap mande pou yo retire fatra nan perimèt kote travay la ap fèt la.